Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depan de lè videyo sa ap rive jwenn ou. Ou gen nan kay la ansanm avèk ou chèf ou chèf DB ke ou jwenn sou YouTube, sou Facebook. Map kontinye di tout fanatik chanèl mwen yo mèsi, mèsi pou travay ou, dèske ou apresye videyo yo epi ou like, ou pataje yo. Ebyen nou la avèk ou la, so nou pral fè sa k rele yon diri avèk vegetable pou ou, ok. So nou genyen la, ou wè zonyon, ou wè bwòkli, ou wè kawòt, ou gen garlic, ou gen piman wouj ansanm avèk ou, ou gen ti lwil nou la, lwil doliv, nou gen chicken, nou gen diri, ok, nou gen tomat, nou gen sèl avèk piman. So nou pral mete tout bagay ansanm pou ou menm la. Nou gen sòs pike, tout bagay la, nou gen tout epis sa yo ki ansanm avèk ou la. Sa se yon complete season li ye, li gen garlic, li gen pèsi, li gen yon pakèt bagay ladan, vrèman enpòtan. Ou gen garlic ki la ansanm avèk ou, nou gen soy glaze ki la ansanm avèk ou, ou gen sriracha sauce, yon sòs cho ki la, mwen gen yon ti siwo myèl ki se yon honey la, nou pral fè bagay yo la, epi m gen taco season ansanm avèk mwen la. Ok, alright, let's begin. So, woohoo! Uh oh, the cap is on. Voilà. Ok? So, se sa. Nou pral annik kwikman sote vegetable nou. Epi nou pral. So, ann fè sa. N ap mete asanble yo ansanm. Mezanmi fè chanèl sa zanmi w, fè l ak zanmi w, ou ka aprann yon bagay frè m, ou pa janm konnen. Jodi a ou gen dwa pa nan kwizin nan men demen ou ta di a m bezwen met transfè m pou kwizin nan, m bezwen kite djòb mwen, m bezwen chanje djòb mwen. Omwen w ap gen yon ide. Ou konprann? W ap gen yon ide paske se pa fòseman sa m ap montre w la, se li ou pa jwenn nan kwizin nan. Pou ki rezon? M gen dwa di w m ap montre w fè diri sa avèk vegetable sa yo, gen dwa rive yo pa met kawòt, yo pa met tomat. Men l toujou rele stir fry. Gade sa pou w wè. Men. Ooh! Gade. Chodyè nou byen cho la. Hein? Bèl bagay. Sa m vle w konprann nan tèt ou, gen de moun nan si l ap travay nan yon restoran, li rive, ou ta montre l fè tèl manje sa nan sans sa, epi l rive lòt kote a, l ap di, oh oh, e pa chèf la te montre m fè diri sa yo te bon, e pa yo pa mete kawòt. Non! Restoran an, pa bliye se pa manje w ap fè lakay ou, sa yo di w fè, e w ap fè, ou gen dwa chwazi kote w travay la nan restoran pou l pa met kawòt. Restoran pa papye a gen dwa pa met zonyon, men l toujou rele yon ray diri avèk vegetable. Ok? So n ap sote sa la rapidman. Nou gen bon pen, nou gen bon dife. Chèf DB a pa gen jwèt nan sa. Nou prepare, ou ka wè nou achte zouti. So, pou nou fè sa n ap fè. Voilà. E m di tout moun mèsi k konprann sa. Se pa yon jwèt li ye non, afè kwizin nan. Konprann? Bagay yo, materyèl yo vann chè, epi tan an tou nou konnen, paske non sèlman n ap travay sou chanèl sa, pa bliye ke nou gon fanmi n ap jere, nou gen travay tou, nan restoran kote nou travay, nou travay nan Walt Disney World, se la nou travay. M ap kontinye di mèsi a tout moun, tout moun, tout moun. Mezanmi, nou gen Spanish k ap gade nou sou chanèl sa, e nou genyen tou, E non sèlman Spanish, nou gen yon pakèt moun espesyalman nou gen plizyè chèf travay mwen, ok, ki ap swiv mwen sou chanèl sa. Pa bliye vegetable se pa yon bagay ke w bezwen ki pou mou, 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 ok. W ap manje l fò l krèm adan, amwens ke si tout fwa w prefere l mouchi, yes, pa gen pwoblèm y ap ba ou jan w bezwen, ok. So chicken nou deja kwit, mwen lage chicken nou la, ok. Kounye la m ap redwi dife mwen la, m pral mete sa k rele yon ti taco seasoning pou. Yon ti taco seasoning. Ok. Voilà. Mete taco seasoning nan. Ok. La. Mete yon ti garlic. Sifi, garlic. Mache. Epi la m ajoute ti tomat la. Ok. Mete yon ti juice ladan. La ap rann vegetable la nice and moist. Ok. Ap rann yon ti jan mou. Pou tout bagay pa twò sèk. Ok. Pa bliye, si w pa renmen tomat, pa mete. W pa renmen kawòt, pa mete. Konprann? Alright. So, la, mete seasoning nan. Bouche, sa fini. Voilà. Ap make sure tout bagay kòrèk ansanm. Epi diri nou an. Pa bliye mwen di w dish sa li rele diri avèk vegetable. Rice and veg. Ok. Rice and veg. Jan m fè l la la w a jwenn li alafwa li gen yon ti gou dous, li gen yon ti gou pike. Nòmal. Ok. So now, mete hot sauce mwen la. Ok. Gen moun ki renmen bon ti piman. Sòs sa, se yon sòs ki alafwa pike. Ok. Epi, m ap mete yon ti honey, yon ti siwo myèl. Ok. Vwala. Ou ka wè sa k ap fèt la, se pa yon jwèt. Ok. Epi anfen, yon ti soy sauce. Ok, soy sauce. Sa. Yes, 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 yes. Men diri nou. Men ni diri avèk vegetable. Li pa twò sèk, li pa twò mouye. Nice and moist. Ok? So, m pral wè si pa gen yon bagay ki manke la. Sonje m di w vyann pa zanmi m, m pa alèji avèk li, men m gade w ap manje la, l ap sekre m. So, m pa zanmi avè l. M ap pran diri avèk vegetable. Ok? Oh my God. Sèl nou anfòm, tout bagay anfòm. Waw, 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 waw. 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 Zanmi pa bliye pou pataje. Hein? Oh Bondye. Wow. Look at that. Look at that. Look at that. Wow. Manje sa pa bezwen garnish, li tou garnish tèt li pou kò l. Ou wè? Tout bagay la, tout bagay anfòm. Kon di chantè a di, tout bagay deja prè paske Jezi deja la, li sou twòn li. Nou wè sa? Èske w aprann nan klas la mwen menm? M ap tann temwanyaj nan men w. Èske w aprann nan klas la? Èske w konprann sa k ap fèt la? Èske w konprann sa k ap fèt la? Diri avèk vegetable. Eben, menm jan ou wè gen moun lè y ap aprann nan lekòl la, yo gen pou yo pran kanè, eben ou menm, gen yon jou tou, si w aprann la, w ap benefisye de chanèl sa. Ke Bondye beni w, e m ap di tout moun ki voye feedback ban mwen, ki fè m konnen ke yo aprann, yo renmen tou, m ap tann, m ap tann ou pou voye yon challenge, fè yon manje, voye l ban mwen tou, di m sa w t aprann, sa pral fè m kontan tou. Ke Bondye beni tout moun, mwen renmen w, pa bliye, rejwenn nou sou YouTube avèk Chef Debe, CHEF DEBE. W ap jwenn nou sou Facebook, paj nou se Lercier, LER, epi DB a DEBE. Mwen renmen tout moun, orevwa, kouri al sou YouTube, al abòne, al pataje avèk chanèl la. Orevwa, bye bye, bye bye, bye bye.